kouzin, kòm m wè w tris, ann soti non, ann al fè ti mache nan vil la. Jodi samdi e konje, nou pa ka ret chita la wi. Nou al fè ti mache nan vil la, gen plas a chita si plas bagay sa yo, ou konprann. Ann ale. La nan peyi an mèsi ak chalè sa wi. Ou sa tou wi wi. Chè, alon frechè. Kilè m fin benyen la m pa wè. Ban m rele timoun yo pou mwen. Fifi! Ti Renè! Wè, pa gen grenn nan nou ki la. Ou wè bagay la? Yo sòti. Ha ha! Kidonk, yo pa ka di m konsa ke si y ap sòti. Fifi ap pran libète la, li vòt de kay mwen wi. Ou wè mwen menm ti Bwadis, ni ti Rene, ni Vivi, m konn sa m ap fè pou yo. E pa lòt bagay non, ak ti jennonm la l al rankontre wi. L ap di m li pa gen mennaj, ti Rene ap fè sekrè pou li. Ok. M konn sa m ap fè, m ap depòte l. M ap depòte Vivi. Mwen ti Bwadis ki di sa. Sa l pa vle a, se li m ap fè. Pa gen pwoblèm. Vivi, w ap atake wi. Mèsi Vivi. Ok. Bon, m wè si m soti la deyò, nan lari deyò a la, m wè si m nan mitan mennaj mwen. M rele m wè si m jwenn li. Alo cheri, kote w ye la? An sou lari a? Enben m ap vini rankontre w cheri. Dakò. M ap vini. Anfòm? Anfòm, mèsi. Poze. Kote tout vin la? Wi, mwen avèk kouzin m, nou t ap fè ti mache. Ou konnen, se kouzin mwen. Ki bò? Kòman sa? Kòman ou pase? Depi ou pa bò kote m, mwen pa ale. La m al nan, se ke m ap panse a ou menm. Depi maten m pa rankontre w. Ou konnen. Papa m, mwen menm ak kouzin m sòti, papa m pa menm konnen. Kouzin m sòti. Sa yon pwoblèm vrèman. Apre sa cheri, di m sa pou di m. Anyen menm non. Nou poze sou. Aprè sa, sa ou fè ki bon? Fò m di w sa deja cheri. Men la, m ap panse kòman demen nou kapab ye demen. M ap panse avè avni nou demen. Sa se rèv mwen, se marye ansanm avè w. Oh Kiko! Wi. Rèv mwen sa se marye ansanm avè w. Pou nou fè timoun. Ya, m ta renmen m ta gen yon bèl ti pitit ansanm avè w. Waw! Bèl kreyati menm jan avè w. Mèsi. Ya, pou m ap dodine pitit mwen bò kote m, l ap fè ti manje pou mwen. Men Kiko, tout sa w ap di yo, si se verite? Oh, wi, wi. Se bagay yo ye. Lè m di sa deja, tout sa k soti nan bouch mwen, se nan kè m ke li ye. Men m konnen se modpàs nou sa, nou menm gason. Bon, ou ka konprann sa, men pa tout moun ki konsa. Mwen, mwen m pa konsa. Mwen, m se yon modèl m ye pou tout gason nan mond lan. Fè m konfyans. Ya, m di w sa deja cheri. Mwen la pou m mete lajwa nan kè w. Oh. Pou vizaj ou toujou gen souri ladan l. Mwen menm tou mwen ta swete sa. E mwen ta swete pou kenbe pawòl ou, mwen pa ta vle ke pou ta fè m wont. Non, pa gen sa. Mwen kwè. Mwen kwè. Kouzin. Ou ka gade anndan kè m, w ap wè non ekri nan kè m. Oh! Ah bon? Se sa. A bon m di w ann ale ou pa okipe m se pale w ap pale. Kouzen, oh! Kouzen fò poze men kouzen. Ah, nou deyò lontan bay. Kouzen kòmanse bay pwoblèm la. Nou deyò lontan bay. Kòmanse ap bout avè w. Ou tande jodi samdi kwa nou te sòti depi a midi. Si tou konnen papa m pa konnen si nou sòti. Fòk n ale. Bon, m pa konnen. Ou pa deside al lakay mwen ankò. Bon, m prale òtrefwa. A te kouri dèyè m, m pa vle fè bagay sa rive m ankò. Ke mwen pa kont. Bon, kanmenm, m ap prale kanmenm, m ap reziye m. M kontan wè w. Ni mwen menm tou, cheri. M swete w pase bòn fèt. Dakò. Ok. Bon, men, m abitye w, man, ou mèt poze w. Ah, w ap poze w, w ap blo bagay yo menm. Non, monchè, e pa m p ap ba w manti. M pa konprann koze sa menm non, menm. Koze sa ban m pwoblèm tout kote. Mennaj mwen pase fòk kouzen an la. E lè m gen yon ti tan pou m pale ansanm avè mennaj mwen, kouzen an pa vle pale.